Sa k ap fèt, ou anfòm? M te di w jou a gen pou l rive, jou a rive vre, ou menm ki pa gen sponsor, ou pa gen okenn moun Etazini, yon zanmi, yon pwòch, yon frè, yon sè pou k kapab sipòte w antanke sponsor. Ebyen jou a rive, ou gen posibilite jwenn yon sponsor. Prepare w apati de demen si Dye ve pou kapab monte sou Welcome US pou kapab youn nan moun ki kapab jwenn sponsor demen si Dye ve. Ou kapab kwè nan tèt ou, ou kapab. Gen anpil moun ki di, ah, li enposib, li difisil, ap gen anpil moun. Wi, kwè nan tèt ou, ou kapab. M kwè ou menm ou kapab. Ou kapab gon sponsor demen. Se prepare w demen pou monte sou sit la pou kapab youn nan moun ki kapab jwenn opòtinite pou kapab gen yon sponsor afen ke ou kapab rantre Lèzetazini nan jou k ap vini yo la. Pa bay tèt ou pwoblèm, ou menm ki Ayiti, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab. Si lòt moun yo jwenn, ou menm tou ou kapab jwenn. Pa di l enposib, pa di ou menm ou p ap jwenn, li negatif pou ou, ou kapab tou. Si w ap viv Ayiti, l ap 11 è pou ou. Sit la ap ouvri a 3 zè PM UTC. Ou menm ki Ayiti, l ap 3 zè pou ou. E kèlkeswa peyi ou ta ye a, pou ta renmen konnen ki lè li ye, se monte sou Google, ekri 3 zè PM UTC, kèlkeswa kote ou sitiye w la. Se monte sou Google, ekri 3 zè PM UTC, epi nan peyi ou ye a, l ap ba ou l otomatikman. Yon moun k ap viv Ayiti, l ap rantre sou Google, sou telefòn li konsa, l ap ekri 3 zè PM UTC, UTC Ayiti, epi w ap wè l ap ba w egzakteman ki lè l ap ye Ayiti demen si Dye ve. Si w antre la, w ap wè 3 zè PM UTC an Ayiti, l ap ba w egzakteman 11 è. W ap gen 11 è demen maten an Ayiti. W ap genyen 11 è, sa vle di prepare w demen maten a 11 è pou kapab monte sou sit la, pou kapab enskri kòrèkteman e pou kapab youn nan moun ki gen opòtinite pou kapab jwenn yon sponsor pou rantre Lèzetazini. Sit la se Welcome US. Se trè fasil, m te fè yon videyo m montre kòman pou kapab rantre sou sit sa. Se ale sou Chrome oubyen ale sou Google epi ekri Welcome US. Welcome US. Welcome US. Ou rantre sou li la konsa. Sit la parèt pou ou konsa, ou prale egzakteman nan 3 ba sa yo la demen maten. Epi ou prale la kote l di for qualified newcomers. Se la w ap rantre la demen maten lè sit la ouvè. W ap gen 11 è ou menm ki Ayiti, epi w ap rantre la kote k di pou Kiben, Ayisyen, Amerik Latin, w ap rantre la. E imedyatman ou fin rantre la, se la ou pral gen opòtinite demen pou kapab anrejistre sou platfòm lan e ou kapab youn nan moun k ap gen sponsor. Li an plizyè lang, an espanyòl, an anglè, li an kreyòl tou. Si w desann pi ba nèt, w ap wè l an kreyòl pou moun, pou Ayisyen yo. W ap annik klike la sou enskri. Lè w fin rantre la sou enskri, epi li pral voye w nan paj sa la otomatikman. Lè w rive nan paj sa la, w ap klike anndan an la, anndan espas sa la, se la w ap rantre, epi w ap pran pati ki di Ayisyen. E lè w fin rantre nan pati ki di Ayisyen an la, e otomatikman li di w, ou mèsi pou enterè w pou platfòm lan, men malerezman platfòm lan pa ouvri la, ou p ap ka fè anyen. Demen veye, pa rate okazyon sa demen. Si w kite okazyon sa pase demen, w ap gen chans jous lòt mwa ankò. Sa vle di demen prepare w, mete chaj nan telefòn ou, ale yon kote ki gen bon entènèt pou kapab pran chans ou, afen ke ou menm tou ki ta renmen rantre nan pwogram sa pou rantre Lèzetazini men ki pa gen pèsòn, ki pa gen sponsor, demen ou kapab youn nan moun ki jwenn yon sponsor potansyèl pou kapab rantre Lèzetazini. Kwè nan tèt ou, ou kapab. Se mete bon entènèt, mete chaj sou telefòn ou, afen ke ou menm tou kapab yon moun. Tout moun ki jwenn yo, se moun menm jan avè w, ou kapab tou. Kwè nan tèt ou, epi w ap rive vin yon sponsor demen. Se sa m t ap pataje avè w nan videyo sa. Pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, afen ke demen, li kapab jwenn yon sponsor pou li menm tou pou l rantre Lèzetazini. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!